E Jòb te rive yon kote, li te di, Pourquoi ne suis-je pas mort dans le ventre de ma mère? Pourquoi n'ai-je pas expiré au sortir de ses entrailles? Pourquoi ai-je trouvé des genoux pour me recevoir et des mamelles pour m'allaiter? Jòb 3, vèsè 11 a 12. Nan dekourajman l, li di, se vre, poukisa m ap soufri? Li di, le sort de l'homme sur la terre n'est que misère. Men maten an, nan non Jezi, mwen vin di w maten an, nou pa leve tèt ou maten an, o non de Jezi. Dekourajman sa a, se pou l chase. Dekourajman sa a, se pou n chèche l, nou pa p wè l. Maten an, reprann fòs. Maten an, reprann lavi. Maten an, leve tèt ou, ouvri zye w maten an. Sa p ap rete konsa. Èske w kwè sa p ap rete konsa maten an? Èske w kwè Jezi p ap kite sa konsa? Legliz Kris la pa ko anlve. Legliz Kris la, l ap lapriyè. Legliz Kris la, l ap chèche Bondye. Se Bondye n ap chèche nan mitan difikilte, nan mitan tèt chaje, nan mitan eprèv. Nou p ap bese lèbra. Nou pa ka, amèn, nou p ap bese lèbra devan ènmi an. Nou p ap bese lèbra devan dyab. Nou p ap bese lèbra devan mechan. Nou p ap bese lèbra. N ap leve bra nou byen wo. Pèp, ann leve bra nou vè Senyè a. Leve men nou vè Senyè a. Leve zye nou, paske men Bondye leve pou l ban n viktwa. Men Bondye leve pou l kraze sèkèy pou nou. Men Bondye leve pou l pase avèk nou. Men Bondye leve pou l geri kè nou. Men Bondye leve pou l ban n espwa. Men Bondye leve pou l ban n lavi. Men Bondye leve pou l geri nanm nou. Men Bondye leve pou l pase avèk nou. Men Bondye leve pou l ban n viktwa maten an. Kanta viktwa, fò n gen viktwa. Èske w kwè Jezi ap ba w viktwa maten an? Di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Nan dekourajman l, Jeremi di, Que m'a-t-on fait mourir dans le sein de ma mère? Que m'a-t-elle fait servir de tombeau? Que m'est-elle restée éternellement enceinte? Pourquoi suis-je sorti du sein maternel pour voir la souffrance et la douleur et pour consumer mes jours dans la honte? Se Jeremi 20, vèsè 17 a 18. Jeremi di, Poukisa m pa t mouri nan vant manman m? Poukisa, poukisa m te sòti nan vant manman m? Poukisa vant manman m pa t sèvi yon tonbo pou mwen? Paske nan Jeremi chapit premye, Bondye chwazi Neyemi, Neyemi kalifye. Li te di, Senyè, m se yon timoun, m pa konn pale. Letènèl di, Se mwen ki met pawòl nan bouch moun. Jeremi pase tout sòt de pwoblèm, tout sòt de difikilte. Nan Lamantasyon chapit 3, Jeremi pral di, Letènèl mete, li mete wòch sou wout mwen pou l kraze mwen. Epi misye pral di, lè m repase bonte Bondye, lè m repase nan kè m, sa k ban m esperans lan, c'est que les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas arrêtées, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. Apre tout desepsyon yo, apre dekourajman yo, epi misye reprann fòs, li reprann lavi pou l di, men sa k fè kè m kontan, men sa k mete lajwa nan kè m, bonte Bondye yo pa epuize. Kite m di n maten an, nou se zafè Bondye, nou nan men Bondye, lavi n pa depan de pèsòn moun, si lavi n te depan de moun, nou te fini deja, se paske lavi w depan de Dye, yo fè tout sa yo konnen pou pa ta la maten an, men Leseyè di non, an se 13 oktòb 2019, 285 jou ou la, sa se yon gras, valè moun ki mouri nan tout jou yo, valè moun ki mouri nan mwa yo, gen moun ki wè premye mwa, li pa wè dezyèm lan, ou nan dizyèm mwa, 285 jou deja ekoule, rete 80 jou pou ane a te fin tèmine, mwen ba w asirans, mwen ba w konfyans, leve tèt ou maten an, reprann fòs maten an, di m p ap tonbe, Jezi konn leve moun, Jezi ap ba w viktwa. Èske w kwè Jezi ap ba w viktwa maten an? Èske w kwè legliz la gen viktwa maten an? Si w kwè sa, di beni swa Letènèl. Di mèsi Seyè. Si n ta pran twazyèm moun nan, nan dekourajman gen plizyè. Si n ta pran Eli nan 1 Wa nan 1 Wa chapit 19, Eli rive yon kote nan 1 Wa chapit 18, li apre viktwa l ranpòte si le mon Kamèl kont lè 850 pwofèt Baal e Astate, li fui devan Jezabèl, li rive yon kote, li di, Senyè, pran lavi, ban m lanmò. Li mande lanmò apre yon viktwa li fin ranpòte, li dekouraje, li kouche anba yon ti pye bwa, epi pandan ke l kouche, epi Leseyè di, Eli, lève-toi et mange, paske wout la long. Letènèl pa di Eli, leve pou priye, li pa di Eli, leve pou jene, li konnen Eli te priye deja. Kite m di n maten an, gen de kote, dòmi pran w sou chèz la, pa dekouraje, pa panse ke ou pèdi espwa, paske kote w ye a, Leseyè konnen w te konn fè priyè a, Leseyè ap ankouraje w maten an, Leseyè konn ankouraje moun, anpil nan nou ki la maten an, an se 13 oktòb. Jizèf, si Lesenyè pa t konn ankouraje moun, ou te fini deja, ou te tonbe deja. Se Bondye ki ba w fòs, w ap mande, kote w jwenn fòs sa a pou kanpe? Pyebwa gen gwo rasin, larivyè pase, li rache li. Mwen avèk ou, malgre pwoblèm, malgre eprèv, malgre difikilte, malgre tèt chaje, malgre pale mal, malgre manje chè ann Ayiti, malgre manje vin rich nan peyi Dayiti, anpil moun pa ka manje. Lè w leve maten, ou manje, lè w manje chak jou, se pou di Bondye mèsi wi. Alelouya! Lè w leve men w, ou pòte l nan bouch ou, se pou di Bondye mèsi. Gen moun ki pase konbyen jou yo pa ka manje, men Bondye pran swen w, li ba w lavi. Maten an, leve tèt ou non, bay Bondye glwa non, chante Bondye non, egzalte Bondye non, louwe Bondye non, di Bondye mèsi non, li gade w, li pwoteje w ann Ayiti, jan peyi sa ye a, valè moun k ap tonbe, valè jèn gason, valè kad ki tonbe, valè moun y ap gaspiye. Jezi pa kite yo gaspiye w, Jezi pa ba yo, Jezi pa kite yo pran w, yo fè tou sa yo konnen pou yo ta al avè w, Jezi pa ba yo. Di Bondye mèsi non maten an. Pran kouraj non masè, pran kouraj non mon frè, jèn òm, jèn fi, pran kouraj non. Sa p ap rete konsa, sa pa ka fini konsa. Jezi ap pase avè nou, Jezi ap di arete, sachez que je suis. Èske w kwè sa maten an? Èske w kwè sa maten an? Alelouya, pa gen anyen ke Leseyè pa ka fè. Pèp Izrayèl te devan yon difikilte. Te gen yon jeyan ki te kanpe devan l. Se te Golyat, Golyat toupwisan, Golyat chanpyon. Tout moun pè Golyat pandan 40 jou e nwit. Li ban yon defi a Izrayèl. Li di, Ban m yon nonm pou konbat avè m, kò a kò. Ban m yon gason. Tout moun pè. Tout moun panike. Tout moun panike. David, Sayil, epe l rele l se pa l. Bondye te rejte l nan 1 Samyèl chapitre 16. Li pa ka fè anyen. Son fils Jonathan, li kanpe, yo pa ka fè anyen. Abnè, jeneral an chèf lame Izrayèl, yo pa ka fè anyen. Tout moun ap mande, kiyès moun k ap bat Golyat? Kilès moun k ap met Golyat atè? Golyat toupwisan, Golyat byen ekipe, Golyat gen jile pa bal, yo pa ka atake Golyat, pa gen moun k ap atake Golyat. Golyat gen mòn an dèyè l, Golyat gen moun dèyè l, Golyat gen ame dèyè li. Men kite m di w, sa k avèk ou a l pi fò pase sa k avèk Golyat yo. Kite m di w maten an, se vre, yo gen fòs, se vre, yo gen anpil moun, men nou menm nou gen Letènèl dèzame k avèk nou, Lepè, Lefis, Lesentespri. Se yon kowalisyon enbatab. Kite m di w maten an, moun ki nan Bondye yo pa ka bat yo. Moun ki nan Bondye yo pa ka met do yo atè. Si yo te ka met do atè, yo ta met do atè deja. Yo konbat ou lajounen, yo konbat ou lannwit. Lannwit ou bat yo, lannwit nou pi mechan, lannwit nou bat yo. Zòkòt yo kase, yo amèn, yo konbat nou lajounen, yo konbat nou lannwit, yo konbat nou nan legliz, yo konbat nou nan mezon, yo konbat nou nan lekòl, yo konbat nou nan inivèsite, nan vwazinaj la, yo konbat nou. Jezi touye yo, Jezi pral pase avè nou, Jezi pa livre nou. Se fyèl yo k pete, n al nan antèman yo, se nou k al nan antèman yo, nou mache dèyè kòbiya yo, se pa dèyè kòbiya pa n nou mache. Alelouya, alelouya! Di mèsi Seyè! Di beni swa Letènèl! Ah! Kiyès moun k ap bat Golyat? Izrayèl, jeyan an kanpe. Yo pa ka fè anyen. Epi Labib di nou, Sayil e tout Izrayèl entendit ces paroles du Philistin, et il fut effrayé, saisi d'une grande crainte. Depi yo tande Golyat ouvri bouch li, tout moun pè. M pa ka pran nou anyen. Sa k ap pase nan peyi Dayiti, tout moun pè wi. Gen nèg depi yo pale tout moun pip. Gen moun se anba kabann pou yo kache wi. Gen moun ki pran anba kabann. Gen moun pipi koule sou yo, tonbe sou yo, paske se entèl ki pale. Yo awogan, yo pale fò, yo pisan, yo gen anpil moun ki avèk yo. Golyat sa yo gen moun vre wi, men avèk nou menm, nou gen Jezi. Amèn, avèk nou menm, nou gen Letènèl. Letènèl la, konbyen moun kwè Letènèl avèk nou maten an? M ta renmen w leve tèt ou maten an. Twòp moun dekouraje anndan legliz Kris la. Leve tèt ou maten an. Viktwa w nan pla men w. Se kretyen w ye, se sèvitè Bondye w ye. Leve tèt ou maten an. Piga l abati. Piga l abati. Ede m preche maten an. Leve tèt ou. Twòp moun dekouraje anndan legliz. Fò n leve tèt nou. Se nan Jezi nou ye. Se Bondye n ap bay glwa. N ap chante l. Sèvant lan kanpe maten an, l ap ba yo adorasyon. Aprè adorasyon sa yo, n ap bay Bondye, pou Bondye rete gade konsa? Non! Non, non! Fò l desann. Pèp la gen pwoblèm, l ap bay Bondye glwa. Pèp la grangou, l ap adore. Li an sekirite, l ap adore. Ensekirite, l ap bay Bondye glwa. Bondye ap pase. Èske w kwè Bondye ap pase? Èske w kwè Bondye ap pase? Se 1 Samyèl 17, vèsè 11. Epi chak moun, vèsè 25 yo di, chacun disait, Avez-vous vu avancer cet homme? C'est pour jeter un défi à Israël qui s'est avancé. Yo bliye non l. Yo bliye non ènmi an, wi. Fò w sonje non ènmi an menm pou w pote l devan tribinal Kris la. Fò w sonje non l. Yo di sa, non, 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 non. Yo di, se, avez-vous vu avancer cet homme? Yo bliye non Golyat, non. Se pou sonje non Golyat menm. Se pou pran jenou. M pa di w mande lanmò pou pèsòn moun, non. Pa mande lanmò pèsòn moun, non. Remèt tout moun sa nan men Bondye. M di jenou, di Senyè, Golyat ban m twòp pwoblèm. Golyat fè m kriye. Golyat fè m, Golyat yo fè m m pa ka al lekòl, m pa ka al inivèsite. Golyat yo fè m pa ka al vann komès mwen. Golyat yo fè m pa ka ouvri biznis mwen. Senyè, men Golyat yo, pa mande lanmò pou pèsòn Golyat. Kite Bondye fè sa l vle avèk yo. Nou pa dwe la pou n mande lanmò pou pèsòn moun. Di Senyè, men Golyat. Senyè, Golyat yo gwo nèg. Senyè, Golyat yo awogan. Senyè, Golyat yo pale anpil. Senyè, m pa gen moun non. Se ou ke m genyen wi. Golyat yo gen anpil moun dèyè yo wi. Jezi m genyen wi. Se ou m genyen Lepè. Se ou m genyen Lefis. Lesentespri se ou m genyen. Sa w ap di pou mwen? Èske w ap pale pou mwen? Èske m ap rete konsa? Èske w p ap mete m deyò? Senyè, m pa gen moun non k ap mete m deyò. Se ou m ap rele wi. Se ou m ap chante wi. M lakay mwen wi. M deyò wi. Zye m fèmen wi. Tout kote m pase, se men m ki anlè wi. M ap ba w glwa. W ap kite m konsa? W ap kite ènmi pran mwen? W ap kite ènmi bwote pitit mwen? W ap kite m ale? Jezi p ap kite w ale. Jezi p ap kite w ale. Jezi p ap kite w kote w. Jezi p ap kite l fin avè w. Jezi kanpe bò kote w. Jezi avè w. L avè w maten, a midi, aswè, chak è, chak segonn, chak minit. Li avè w an septanm, li avè w an oktòb, an novanm l avè w, an desanm l avè w. Li p ap kite w, li p ap kite w, li pa bliye w, li pa bliye w, li pa bliye w, li pa bliye w. Li pa bliye w. Li pa bliye w. Epi, David kite mouton yo. Anvan David vini, li tiye yon lyon. Li tiye yon lous. Lyon se wa dèzanimo. E lous la tiye l. Gen, alò yo di, ann ebre, li kenbe lyon an nan babich, anba kou, li tiye l avèk kriz kadyak. Epi lè misye parèt, epi papa l voye ba l manje pou l pote ba frè l yo, li tande Golyat ap, tande Golyat ap di, Golyat toupisan! Golyat chanpyon! Golyat pwisan! Golyat ap panike moun! Tout moun pè Golyat! Chèf pè Golyat! Otorite pè Golyat! Jeneral pè Golyat! Tout moun pè Golyat! Sayil wa, li pè Golyat! Jonatan prens, li pè Golyat! Epi David di, listwa di, David te gen 17 an apèn. David di, Si yon nonm touye vakabon sa a, ensikonsi sa a, sa wa a ap bay? Yo di David, Wa a ap marye l ak pitit li. Lèfini, pandan l ap viv pou tout rès vi l, fanmi li p ap janm peye taks nan peyi a. Misye di, M prale, m pral touye l. O, se pa afòs non, piske David touye lyon, lèzòm pa ka envante yon lyon ke Bondye pa ka donte. Paske, Letènèl pi wo, li pi gen plis fòs ke Golyat. Se li k fè Golyat. Li gen bouchon pou Golyat. Kite m di w maten an, Bondye gen bouchon pou tout ènmi. Tout ènmi k ap fatige w, Bondye gen bouchon pou yo. Bondye gen bouchon pou yo. Bondye gen bouchon pou yo. Pa fatige w, pa pale, pa joure, pa di anyen, pa fè moun menas non, pa menase moun. Se plenn pou plenn. Yo vin bò kote w, pa bay apwobasyon, pa di sa yo panse. Y ap vin lakay di w kisa w panse, pa di sa m panse, men se sa Bondye panse. Kite m di w, pa pale, pa pale, rete kote w ye a. Se gade w gade, de tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Se gade w gade, mechan ap tonbe. Se gade w gade, ou pa li pa konnen ki kòk k ap bat li, l ap tonbe, l ap tonbe, nan non Jezi, se pou l tonbe. Ou bon, alelouya, nan non Jezi, se pou l tonbe. Se sou jenou w ye, ou kriye twòp, ou rele anmwe twòp, ou pleure twòp, twòp dlo nan zye w, twòp bagay pase. Fò Jezi ba w viktwa, fò fè aksyon de gras pou Bondye, fò chante non Bondye, fò egzalte Bondye. Ooh. Y al kote Sayil, y al kot Sayil ak David. Yo mennen David devan Sayil. Sayil gade David, li di, O! Se yon timoun ou ye. Nèg sa a depi l jèn, l ap batay wi, se yon jeyan l ye wi. Epi, David kliyote zye l, li gade Sayil, li di, Qu'est-ce ki jeyan? Le seul géant que je connais, c'est Dieu. Sèl jeyan m konnen se Bondye. Golyat gen tout bagay pou l enpresyone tout ènmi. Kèlkeswa advèsè a, Golyat ap enpresyone l. Non pa David. Wè maten an, m pa konnen kote w kanpe. Sa m ap di w maten an, m pa di w li paske m fò. M pa di w li paske m fidèl ke tout moun. M pa di sa m ap di w maten an paske m pi onèt ke tout moun. Se yon grenn bagay ke m konnen. Avan m mouri, se pou mwen yon kòmansman Ayiti delivre. M pa moun ki jèn pase m. Chanje sa. Jodi a 13 oktòb, make sa. M preche l e m di l. M pa p mouri san ke m pa wè yon pati nan peyi Dayiti. Moun ki gen 20 an, 25 an, y ap wè tout Ayiti pa ka rete konsa. Si jodi a, si jodi a, Wanda, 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 1 milyon moun mouri nan jenosid Paul Kagame, Bondye p ap desann non. M pa konnen kilès moun Bondye pral sèvi. Mwen kwè de tout kè m, ak tout nanm mwen, Bondye ap sèvi yon moun. Avèk konsa, yon nèg gen otorite, li pral di ase, li pral di ase. M pa konnen kilè l ap parèt. Une seule chose que je sais, cet homme viendra, ce personnage viendra pou l di mesye yo, ase, ase, nou fè twòp, kanpe la, se mwen. Paske Bondye ap desann, men l ap sisite yon nonm. Men m, alelouya, maten an m kwè ak tout kè m, m kwè ak tout nanm mwen. Ayiti pa ka rete konsa. Non, tout, alelouya, fò jèn yo viv, fò jèn yo viv, fò jèn yo ale. Non, Bondye reyèl, Bondye toupisan, Bondye manje kouraj moun. Kwè l, m kwè sa ak tout kè m, ak tout nanm mwen, avan m mouri, se pou m wè yon pati nan peyi Dayiti. Yon sak diri ta vann 1000 dola, n ap manje l. Yon sèl zòn nan peyi Dayiti, mwèl la pral nan bouch nou. Lè n p ap ka manje l ankò, Jezi ap pran n avè l. Si n sou tè a, gen espwa. Si Jezi gade m, sèke gen espwa. Si Jezi pa pran m, sèke gen lavi. Si Jezi ban m souf de vi a, sèke gen lavi. Lavi an abondans, ke w kwè l, ke w pa kwè l, ke w vle l, ke w pa vle l. Ou kab di, Mesye Divèso, Frè Divèso, sa w ap di a se pawòl Labib. Wi, se pawòl Labib. Pawòl Labib la vrè, pawòl Bondye vrè, pawòl Bondye reyèl, se verite li ye. M kwè. Men nan sa m kwè. Men nan sa m kwè. M kwè nan sa. Pawòl vivant lan. Pawòl fòs la. M kwè nan pawòl la. Men sa m fè. Men sa m kwè. Se nan sa m kwè. M ap preche sa m kwè. M pa preche lòm. M pa preche lòm. M pa preche Vòltè. M pa preche Vòltè. M pa preche Igo. M pa preche Socrate. M pa preche yo. Je prêche la parole. Je prêche Christ. Christ tout-puissant. Christ tout-puissant. Christ extraordinaire. La parole de Dieu. M p ap dekouraje. Ou pa pèsòn. Alelouya. Fè sa w vle. M p ap dekouraje. W ap wè m. W ap wè m. Ou gen pou wè m. O non de Jezi. Y ap wè w beni. Y ap wè w transfòme. Y ap wè w geri. Y ap wè w gen lavi. Y ap wè w gra. Y ap wè w anfòm. Y ap wè w byen kanpe. Y ap wè w. Alelouya. Jezi ap pase. Jezi ap pase. Jezi ap pase. Jezi ap pase Ayiti. Fò Jezi pase Ayiti. Fò l pase Ayiti. Fò Jezi pase Ayiti. Fò l pase Ayiti. Li dwe pase Ayiti. Se Jezi nou genyen. Se Jezi n ap priye. Ayiti pa kapab ankò. Ayiti pa kapab ankò. Menm beton an fatige. Menm beton an fatige. Menm beton an fatige. Kawotchou y ap boule a fatige. Barikad yo fatige. Tout moun fatige. Fò gen yon chanjman fèt. Fò gen lavi. Amèn. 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 Epi, David di, le seul géant que je connais, c'est Dieu. E nonm ki pi fò, se Dye. Epi l pral di, vèsè 44, 45, alelouya. O, gade sa l pral di. Li pral di, Filisten, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot. Moi, je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu d'Israël, mete Ayiti, que tu as insulté. Ayiti tounen larizye de tout moun. Sa m di la, Leseyè pèmèt mwen, m fè ti deplase ase souvan. M ap gade, lè y ap pale de Ayiti, m fèmen bouch mwen, m pa ka di anyen. Moun lòt bò, Ayisyen pale Ayiti pi mal, sa pou di yo, Ayiti tounen larizye de tout moun. Ou pa eseye konprann? Lè moun nan kote w di, gade figi nou, ou pa wè mal, figi nou sanble ak, bon, nou konnen, m pa bezwen repete, nou konnen sa k ap pase. Figi nou sanble, tout sa. M sezi wi. M oblije m fè m gen zorèy m pa tande. M pa tande. M monte avyon m nan sal datant m ap gade sa y ap di. Ayisyen sa l ap pale de Ayiti. Li di se yon peyi sesi, peyi sela, peyi se bò isi, peyi bò laba. Se vre sa pou di. Men Rwanda, Rwanda sa a. 1 milyon de pèsòn mouri ladan l nan jenosid Paul Kagame. Jodi a, Rwanda vin peyi, l'un des pays plus bèl an Afrik. Tout moun pral vizite Rwanda. Prezidan Paul Kagame, ou konn sa l fè? Li pran tout jèn yo, tout Ougandè, Rwandèz yo, li voye yo nan Harvard University, Massachusetts. University UMass, li voye yo pou al etidye lasyans, etidye medsin, politik, kounye a pou yo tounen vin mete konesans yo nan peyi a. pou l pa itilize lòt moun, pou l itilize avèk mwayen dibò pou l anseye yo. Si Kagame fè sa, Kagame se pa nan syèl li sòti, se yon moun Bondye te chwazi. Alelouya, glwa a Jezi. M kwè ak tout kè mwen, Ayiti fò l viv. Nou kriye twòp. Fò Bondye pa di yon mo, fò Bondye chwazi yon moun pou l di ase, pou l di ase. Nou pa ka rete konsa nan sitiyasyon sa a. Èske nou sa pa di n anyen? Alò paske n pa nan syèl, nou pa konn syèl, sa pa di n anyen. M pa di w pran kawotchou non, m pa di w di aba non, se pa sa m vle di w non. Men kot pawòl Bondye ou genyen? Kot Sentespri ki nan lavi nou? Jodi a tout moun bese lè bra, tout moun abati, tout moun pè. M pa pran lari, men m gen de jenou pou m manifeste, m gen de jenou pou alelouya, m gen lepe de la pawòl, de jenou m atè. Èske Bondye a chanje? Nou pa priye Leseyè, nou pa konn nan syèl non, nou panse n nan syèl, pase tout kote, mesye ap rantre kay moun, yo vyole jèn fi lakay yo, moun ki pezib. Alò w ka konprann, si yo pa vyole w, se Jezi ki fè sa wi. Alò w panse w egzan, ou panse w egzan? No! No way! Fò n priye Leseyè, fò n mande Bondye gras wi, fò n di Seyè, alelouya, sa pa ka kontinye konsa. Amen! Sa pa kontinye konsa. Alelouya. Oh, David di, e David di, si sera Israël entier, et toute cette multitude sera, et c'est ni par l'épée, ni par la lance, car la victoire appartient à l'Éternel. Nan vèsè 47 la, 45, 47, il nous livrera entre nos mains. Amen. Amen. Ou konnen, gon egzejèt ki kòmante, Golyat tèlman gen pwotèj, li gen jilè pa bal, pa gen yon kote yo ka pran Golyat. Se, ou pa wè se lanfè yo pral pran l, epi Letènèl, se Letènèl ki fè Golyat. Lè Golyat wè David ap vini, leve tèt li fè kra, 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 kra. Se, m renmen jan yo kòmante l. Leve tèt li fè kra, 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 kra. Epi Letènèl di Da, Da, li prepare wi. Kòman konprann? Un géant, une petite pierre. Cette pierre symbolise Jésus, le pierre angulaire, la pierre angulaire, le rocher des siècles. Yon ti pe, yon ti wòch. Yon, men bagay Bondye ou pa ka konprann yo. Bagay Bondye ou pa ka konprann yo. Une petite pierre, yon ti festibal pou pral tiye yon jeyan. Sa lame Izrayèl pa ka fè. Epi Letènèl di, Da, li prepare wi. Ènmi an se fo dan ke l genyen. David, Golyat tou pwisan. Golyat 40 jou tou pwisan. Golyat chanpyon, fo dan. Dyab la genyen fo dan. Tout ènmi nou yo, fo dan. Advèsè nou yo, fo dan. Dyab rasyal, fo dan. Baka, fo dan. Imilyasyon, tout se fo dan yo ye. Epi, li tire l. Li tonbe kòm yon sak wòch. Epi, David pral monte sou Golyat. Epe Golyat pral detwi Golyat. Epe Golyat pral koupe tèt Golyat. Epi Golyat, amen. Letènèl di, pèp la kriye, viktwa! Tèt Golyat koupe. Se, ou sonje? Ou wè kote l pran l? Li pran l nan fon. Ou sonje Akab? Akab tiye Nabòt, sèvitè Bondye a. Hein? Epi, kounye a la, epi, li pral nan lagè. Bondye di, Nabòt, li di Akab, se sèvitè m ou touye wi. M fikse yon lè pou ou. Epi li prale, li voye Jozafa devan, epi li rive yon kote li konnen Bondye pa wè li. Bib la di, pandan ke Jozafa vini, Jozafa mete vètman wayal sou li. Ou wè kijan wa trèt, li konnen li pral mouri, li abiye sivilman pou moun pa demaske l, ke nou si an sivil, ke w abiye an inifòm, Bondye wè w. Misye abiye, misye mete vètman sivil sou li, epi ou wè jan l mechan, tandike Jozafa se bon zanmi l, li voye Jozafa al mouri. Lè yo pral tiye achè a pral tiye, pral voye flèch la, Jozafa rele, we! Se, yo di non, se pa li, pa tiye l. Letènèl di, ket ou an sivil papa, paske m konnen ou fè m kriye deja, ou fè madan Labòt kriye, ou fè syèl kriye, ou fè lesyèl kriye, m ap pran w kanmenm. Epi Bib la di, o aza! Aza, le mo aza ekri de fwa nan Bib la. Au hasard, un archer voit une flèche, flèch ap chèche, flèch ap chèche, flèch ap chèche, flèch ap chèche, li chèche, li bezwen li, li chèche. Maten an, lapriyè se flèch wi, lapriyè se flèch, lapriyè ap chèche, lapriyè ap chèche, flèch lapriyè, l ap chèche, fò l tonbe yon kote, fò l tonbe yon kote, kote l ap tonbe a, l ap bay viktwa. Epi Bib la di, flèch la, kote l tonbe, epi l chèche kote, tout kote nan kò Akab gen pwotèj, se sèl bò kwis li. Gade Bondye non, gade kote Bondye pral pran nèg la bò kwis. Li pa ka, paske li pran Golyat ki bò? Lan tèt. Kote l pran Akab? Nan kwis. Maten an nan non Jezi. M pa konnen kote Jezi ap pran yo, men Jezi ap pran yo bay kote kanmenm. M pa konnen se lan tèt, m pa konnen se lan kwis, men Jezi ap pran yo. Di Jezi ap pran yo, di Jezi ap pran yo. Di Golyat, Jezi ap pran yo. Di sa non. Di Golyat. Repete non Golyat, di Golyat. Jezi wè w, Jezi wè w, Jezi ap wè w. Golyat, Jezi wè w. Jou w konte, jou w konte, jou Golyat konte. Maten an, amèn. Nou pral tèmine, nou pral tèmine maten an. Alelouya. Men pa bliye maten an, Bondye wè w. Pa gen anyen ke Lesenyè pa ka fè. Dans le Psaume 27, men sa l di, David di, L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui ai-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et qui tombent. Si une armée s'encampait contre moi, mon cœur n'aura aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serai malgré cela plein de confiance. Psaume 27, verset 1 à 3, le chef, amen, alléluia, wi. Yon sèl bagay m konnen, fòk sa chanje. Pa dekouraje, toujou ap priye, paske bagay yo pa p rete konsa, fòk sa chanje. Frè e sè, legliz maten an, pa dekouraje, Bondye ap ban viktwa sou Golyat yo. Car la victoire appartient à l'Éternel. Le combat est long peut-être, le combat, le combat, le combat est long peut-être. Élevons nos cœurs avec Jésus, notre Maître, nous serons vainqueurs. Oui, la victoire, tu l'auras. Chantez donc gloire, tu verras ton adversaire fort vaillant, couché par terre à l'instant. Ne crains point, serviteur de Dieu, car ton Seigneur est avec toi. Courage, courage, ton Seigneur te soutiendra. Ne crains point, serviteur de Dieu, ton Seigneur est avec toi. Courage, courage, ton Seigneur. Amen. Courage, courage, ton Seigneur est avec toi. Ne crains point, serviteur de Dieu, car ton Seigneur est avec toi. Courage, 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 ton Seigneur est avec toi. Sèvitè Bondye, sèvant Bondye, ne crains point, car ton Seigneur est avec toi. Ton Seigneur est avec toi. Ton Seigneur est avec toi. Courage, courage.